Luis Abinader nan kouri. Avan ke mwen antre nan detay videyo an, banm tou pwofite di nou, Ayisyen bon sou misye. So, misye te panse ke nan fèmen fwontyè a ke Ayisyen ta pral mouri grangou, ke Ayisyen ta pral met ajenou pou kapab louvri fwontyè a pou Ayisyen manje. Ebyen, se lè misye gade, bon, le 11 ki sot pase la, yo louvri fwontyè a, epi lè yo gade nan pati pa Ayisyen an, e baryè a li menm li toujou rete fèmen. Ebyen, jou sa a, palmantè dominiken yo estime ke Abinader pran yon gwo souflèt nan men Ayisyen, ke Ayiti ganye batay la, franchman se yon skandal. E nèg palmantè yo ale pi lwen, yo deklare ke jou 11 sa a ta sipoze konsidere kòm yon jou nwa pou Repiblik Dominikèn, paske Ayisyen ganye batay la, Ayiti bon sou yo, e se yon pakèt bagay konsa k t ap pale. So, Ayisyen kanpe dan di, li di w kanal la pap kanpe, li menm fòk li fè manje lakay li tou pou l jwenn manje pou l manje. Li pa kab nan rete ap konsome tout sa k ap soti an Repiblik Dominikèn, men se pa posib. Kounye a la baryè la li vin entènasyonal kounye a, paske ONU pral voye ekspè vin analize, vin verifye pou kapab wè kòman sa ye e kòman kanal la ap konstwi. Ebyen, akoz de bagay sa k ap pase la a, Luis Abinader sanlè nan kouri, paske anpil biznisman dominiken pèdi yon pakèt lajan, yon pakèt pwodui ki gate, so se te Ayisyen ki te konn achte yo, akoz de bagay sa yo, misye ka pa ka re-eli ankò, paske biznisman dominiken yo pèdi anpil lajan. Lòt bagay ki pi enpòtan ankò, paske gouvènman Ariel Henry a te trè pal sou kesyon kanal k ap konstwi an, ebyen, jodi a la, bon, premye minis lan di kanal la pap kanpe, paske pral gen lòt kanal ki pral konstwi ankò. So, premye minis lan deklare l ap bay yon afè de kèlke milyon de dola pou kapab konstwi lòt kanal, pou kapab alimante, pou moun kapab jwenn dlo, pou kapab mete agrikilti nou an an mach. Nèg yo vin reveye konsyans Ayisyen, bon, nèg yo di bon, y ap fè plis kanal toujou, men la a, Sendomeng nan kouri, paske se Ayiti ki prensipal komès pou Repiblik Dominikèn. Sendomeng ale pi lwen tou pou l di ke li menm, li pa bezwen Ayisyen lakay li, afè bagay migrasyon an sa kanpe, se sèl bagay komès la k ap rete an fonksyon, k ap rete pou Ayisyen rantre vin achte, e osi senp ke sa. Sèlman sa, men afè bagay pou Ayisyen al rantre, al vwayaje an Repiblik Dominikèn, bagay sa a, li entèdi pou le moman. Men nou pa konnen si dan lavni, si sa pral, si bagay sa ap retounen ankò. Yo louvri pòtal yo byen gran pou Ayisyen al achte manje Dominiken ap fè pou li espesyalman. Deja gen yon bri deja k ap kouri deja, Sendomeng gen de bagay Ayisyen ap konsome, Dominiken pa konsome yo. Se tou senpleman yo vann Ayisyen, yo fè lajan avèk Ayisyen, osi senp ke sa. Antouka, kanal la p ap kanpe.